Dam sa w ap gade la arive tiye yon manman 4 pitit jis paske l pa t vle timoun yo jwe devan pòt li. Sa se yon istwa vrè ki pase nan Miami ki kòmanse jen 2023 e ki fini an oktòb 2023. Sa ki pase? Suzanne te rete nan yon zòn kote te gen anpil kay e se la timoun yo te konn jwe chak aprèmidi. Ebyen, sa ki vin pase, Suzanne te toujou ap plede rele lapolis a chak fwa timoun yo ap jwe devan pòt li. Lè m di w sa, lè polis yo vini, yo pale ansanm avè Suzanne, yo di Suzanne pou ki rezon ke l rele yo la. Suzanne toujou fè konnen ke l santi yon pè paske timoun yo toujou ap jwe devan pòt lakay li, li toujou pè pou timoun yo pa kraze machin li, li toujou pè pou timoun yo pa kraze vit li, li toujou pè pou timoun yo pa, lè timoun yo ap jwe ansanm avèk yon boul, pou boul la pa vole nan fenèt li. Polis yo te toujou vini paske se pou sa lapolis la, se pou yo kapab sèvi e pwoteje. Ebyen, se konsa yon bon jou Suzanne arive tire yonn nan manman timoun yo san okenn rezon. Li te fè yon plan byen detèmine pou l te kapab komèt aksyon l lan, men lajistis bare l. Pran ti chèz ba w, chita, mwen pral rakonte w istwa sa, malgre l di ke l pa rasis, men aksyon l yo parèt trè rasism. Sa se istwa Suzanne Lawrence ki tiye AJ Owens. Premye diskisyon Suzanne ansanm avèk vwazinaj li yo te pati konsa. Pandan timoun yo t ap jwe, yo pa t antre nan pwopriyete Suzanne, yo te jis kanpe nan lari a ap jwe, y ap fè bagay timoun. Ebyen, Suzanne te ale nan yon Dollar Tree, li achte yon katon ki make pwopriyete prive pa pase. Ebyen, li te pran katon sa, li te mete devan pòt lakay li. Pandan timoun yo t ap jwe devan pòt li, e pa devan pòt li egzakteman non, sinon devan lari a, Suzanne soti, l al fè altèkasyon avèk timoun yo. Kote manman yonn nan timoun yo te fache, paske li di timoun yo pa fè lòt bagay ke viv anfans yo, poukisa granmoun nan ap plede ba yo pwoblèm konsa? Ebyen, nan pale anpil, nan pale anpil, manman sa te rache katon sa ke Suzanne te mete devan, prèske devan lari a, li rache katon an, li voye l anndan lakay Suzanne. Sa w tande a, Suzanne rele lapolis. Lè polis yo vini, Suzanne fè konnen ke dam nan te ba l kout katon an, men anpil nan vwazinaj yo te di polis yo ke pa t gen yon tèl bagay konsa ki te fèt. Dam nan, se vre ke li te diskite ansanm avèk Suzanne, men li pa t fwape Suzanne nan okenn moman. Pou m byen di w, Suzanne gen 58 an, sa vle di se yon moun ki kòmanse ap antre nan laj. E mwen te kwè se sa k fè moun yo pa t tèlman ba sa twòp pwoblèm, e menm polisye yo tou. A chak fwa Suzanne rele yo, of course yo te konn parèt paske depi popilasyon an mande pou yon polis vini, se dwa polis la pou l vin wè sa k ap pase. Ebyen, chak jou se te konsa, chak jou se te konsa. Suzanne ap rele lapolis isi, l ap rele lapolis lòt bò, chak fwa polis yo vini, se yon sèl bagay. Timoun yo fè twòp bri devan pòt li, timoun yo anpeche l dòmi, timoun yo toujou ap fè bri, timoun yo twò skandal. Ebyen, menm yon jou, polis yo te bouke ansanm avè Suzanne, Suzanne te rele yo yon jou, yo pa t ale. Sa w konnen k pase? Suzanne pran machin li, l ale nan komisarya, l al mande polis yo pou ki rezon m rele nou, nou pa vini pandansetan m santi lavi m an je. Polis yo te eksplike Suzanne, yo te di l konsa ke si l vini, yo ka mete plent lan pou li, men yo pa ka fè plis bagay pou li ke fè yon ripòt ke l te vini la, l te vin fè yon plent e yo pa t ka fè plis ke sa pou li. Vrèman vre, gen yon bon jou, Suzanne deside pou l fini ansanm avèk bagay sa. E sa k pi bèl la, Suzanne te toujou gen plis, li gen pwoblèm avèk tout timoun ki nan zòn nan. Sa vle di depi l wè timoun yo ap fè bri, sa toujou ba l pwoblèm. E mwen menm, lè m ap gade dokimantè la, m panse Suzanne pa t gen timoun. Se jis aprè m ap dekouvri ke wi, Suzanne gen yon pitit ki gen pitit, so gen pitit a pitit. Aprè Suzanne te nan komisarya, komisarya fè konnen ke l p ap ka fè anyen pou li paske li pa gen yon prèv. Ebyen se konsa Suzanne te kòmanse ap veye timoun yo, rale telefòn li, ap sere nan ti kwen pou l kapab anrejistre timoun yo. E se tout moun ki te gen pwoblèm ansanm avè Suzanne paske nan yon okazyon, gen yon vwazen ki rele lapolis pou Suzanne, jis paske Suzanne te rantre nan pwopriyete, tande wi, granmoun nan pa vle moun antre nan pwopriyete l, men l al antre nan pwopriyete moun. Lè yo pa t konnen si Suzanne te anndan, yo fèmen pòt la ki se yon fè fòje, ebyen lè yo fin fèmen pòt la, Suzanne bezwen soti, li pa ka soti, olye l ta rele vwazinaj la ki tou pre a pou mete l deyò, Suzanne kòmanse peze gaz cheri nan pòt la, biw, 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 pou l kraze pòt la. Ebyen, se konsa yo te rele lapolis pou li. Lè polis vini, y ap rele Sizàn. Sizàn soti, Sizàn pa vle soti. Lè polis la parèt, li di Sizàn. E lè Sizàn resi soti, polis la di konsa ke se yon moun ki rele nou, ki di konsa ou fè yon tèl bagay. Li di, o, paske m te pè. Sizàn toujou gon pè k pa janm fini. Ebyen, youn nan rezon ki fè Sizàn toujou ap di li pè, li pè konsa, se paske Sizàn te konnen trè byen nan Marion, nan Florida, depi ke ou santi w pè, ou santi lavi w an je, ou kapab gen dwa pou tire e w ap soti cheri, yo p ap arete w, yo p ap fè w anyen depi w deklare ke se pè ki te fè w tiye oubyen fè yon zak ou te santi lavi w an je. Sa ki pral vin rive, yon bon jou timoun yo t ap jwe devan kote Suzanne rete a. Ebyen, ta sanble timoun yo kite yon patin, bay woulèt yo, nou konn patin, patinèt a? Yo kite yon patin devan lakay Suzanne. Suzanne pran patin nan, li tire dèyè yon timoun ki te gen 5 an. Ebyen, timoun 5 an an t al rele frè l ki gen 7 an, 8 an oubyen 7 an konsa, li al rele frè a, men sa Suzanne voye dèyè do m. Ebyen, paran timoun yo te gentan pale avè lapolis e lapolis te di yo konsa, nenpòt lè Suzanne ta fè yon altèkasyon avè yo, piga yo diskite avèk granmoun, pito y al pote plent bay yon lòt granmoun pou granmoun nan kapab rezoud pwoblèm nan. Ebyen, se sa k fè pi gran nan timoun yo te ale kot manman an, yo di konsa ke men Suzanne voye yon patin, imajine yon patin ou voye dèyè yon timoun, si l te pran l, li te ka menm blese l, paske patin nan gen wou, li gen fè ladan l, e li trè lou. Lè manman tande sa, menm jan ansanm avèk nenpòt manman ki renmen timoun yo, AJ te soti l al frape pòt Suzanne. Se nan menm frape l ap frape pòt Suzanne nan, Suzanne rele lapolis a 9 è 54. Li fè apèn 2 minit avèk polis yo nan telefòn nan, li fè konnen ke men y ap frape pòt li, paske dam nan t ap frape, li te fache vrèman, paske granmoun nan voye yon patin dèyè pitit li, e si patin nan te kraze tèt timoun nan oubyen li te blese l, li pa t ap pote l byen. Ebyen, li te ale byen fache, li t al frape pòt Suzanne nan. Ebyen, nan moman l ap frape a, Suzanne nan telefòn, l ap rele 911. Suzanne te gen 2 zam lakay li. Poukisa l te bezwen zam sa yo? Nan yon katye kote timoun yo sèlman ap jwe lè yo sot lekòl, yo vini, yo jwe nan lari a, kòm nenpòt timoun. Ebyen, sa ki vin rive, pandan manman ap frape, l ap di konsa, "Ouvri pòt la!" Li rele fi a bitch. L ap di, "Ouvri pòt la!" Suzanne pa t janm vle ouvri. Ebyen, pandan AJ Owens ap vire, Suzanne rale zam li, li tire AJ dèyè tèt. Well, I got some bad news to tell you. Mom's not coming back anymore. Come, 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 come. No, no, no. Come here. Come over here. Listen to me. E se konsa, AJ pèdi lavi l devan kat timoun li yo ke l genyen. Se wè pou ta wè, mezanmi, se gade pou ta gade dokimantè la, pou wè jan Suzanne trè trankil lè polis yo vini, yo arete Suzanne. Pou yo mennen Suzanne ale. Lè Suzanne rive anndan komisarya, Suzanne te kè pòpòz, kè trankil, e li pa t gen yon chòk vrèman lè l pran nouvèl ke moun li sot tire a te mouri. Ebyen se konsa yo te vin lage Sizàn paske li pa t, yo pa t arete l ofisyèlman paske li te rele lapolis la. Te gen envestigasyon ki pou te fèt. Se apre envestigasyon an, polis yo wè ke Sizàn rele a 9 è 54, yo fè 2 minit ap pale avè l nan telefòn nan, epi a 9 è 1, Sizàn tiye dam nan. Sa vle di menm tann li pa tann lapolis, se yon aksyon l al pase pou l ka fini ansanm avèk lavi manman timoun yo, pou l ka ba timoun yo yon doulè. Yon doulè ke yo pap janm bliye. Ebyen se konsa Suzanne te fini ansanm avèk lavi AJ Owen lannwit ki te 2 jen 2023. Lè y al jije ansanm avèk Suzanne, Suzanne nan tèt pa l, li panse ke bon, e sa se yon peu de chose, m ap soti kanmenm. Si w wè Suzanne jan l parèt avèk yon souri devan jij la, li good morning, it's still morning. Sou avèk yon sinism apre l te fin tiye manman sa ki te gen sèlman 35 an daj, li retire lavi l jis paske li pa t vle wè timoun. Dokimantè sa a, ou kapab gade l sou Netflix, non an se The Perfect Neighbor, Ok, Vwazin Pafè a, ou ka chèche l sou Netflix pou w kapab gade l e ou kapab santi endinyasyon sa ke plizyè moun nan Amerika te santi. Sa k fè m pa di ameriken paske menm moun ki pa t ameriken te santi yo endinye pa rapò atitid sa ke granmoun sa te genyen. Jounen jodi a la, yo kondane l pou 25 an nan prizon e l te gentan gen 58 an, so l ap pran ti tan. Bon, m pa mande lanmò pou moun, men nou swete l pa soti vivan paske sa enjis pou w rayi yon seri timoun jis paske yo nwa e ou fini ansanm avèk lavi yon manman 4 pitit, ou retire opòtinite sa nan men l pou l pa ka wè timoun li. Ou kapab toujou al gade dokimantè a sou Netflix, li disponib. Al gade l pou w kapab mache sou 13 pou apile 14 Amerika paske moun yo fou sèlman pou ti koulè po sa, pou melanin sa. Yo kapab retire lavi w nan yon bat je. Sa se KD Stars, si w renmen jan de videyo sa yo, m ap mande w pou w kapab abòne e pataje videyo sa pou plis moun kapab konnen istwa Suzanne Lawrence ki te tiye AJ Owens. Thank you. Bye bye. Pa bliye like pou w kapab ankouraje nou nan bèl travay sa. Thank you and abone.